Fedna. M te byen sanm avèk Fedna se pèsonèl pa rapò avèk Ricardo paske se relasyon pèsonèl li te gen a Ricardo ki fè m te byen a Fedna paske se Ricardo menm ki te banm kontak Fedna ki te voye m al akonpanye Fedna toutolon de gwosès li se sak fè m te zanmi Fedna paske mwen menm lè sa Fedna te fèk ansent mwen menm m te prèske atèm rezon pitit Fedna a wap wè pitit mwen an gen 4 an pitit ti gason Fedna a nan 3 zan li pye pou pye dèyè Angel an 2017. Ok so m pa ka konprann poukisa si tout fwa amitye mwen menm a Fednaelle pa ka kontinye ankò mwen poze pou Fednaelle jwenn mwayen pou l moute du jour au lendemain sou entènèt la pou l rele Dermi X TV pou l rele Doudoune Black Haitian pou l rele yon pakèt lòt m pa konn ankò li di m trèt li paske m di l ke jodi a se ra se ta m pap kanpe anfas Ricardo ankò Fedna ban m di w se ou menm ma chérie ki te renmen a Ricardo Nelson se pa mwen menm. Mwen te sipòte w lè w te nan yon pwoblèm paske tout zanmi toujou la pou la pou sa. Lè w byen ansanm avèk yon moun, ou pataje vi l chak jou, si depi 2017 m ap sipòte w, depi 2017 w ap rele m nan telefòn minui, inè, dezè, twazè di maten, w ap pote m plent, si depi 2017 m ap akonpanye w, ma chérie m te kòmanse akonpanye w depi lè w te gen yon grenn pitit. Ou vin gen 2. Li bon, m gen enpresyon ou fè tès de gwosès sa maten nan aprè midi ou nik aprann ou konnen ou ansent Fedna ou pot pwoblèm nan ban mwen. Men si son lè se pòt prensipal la, se li k te legliz la, si jounen jodi a ou pèdi lafwa ma kòkòt, mwen di w ok pa gen pwoblèm rete nan patiraj ou, m ap ret nan patiraj mwen. M pa janm moute sou rezo sosyo pou m pale de ou. M pa janm moute sou rezo sosyo pou m lage mesaj ou. M pa janm moute sou rezo sosyo. Mezanmi depi 2017 Fednaelle, mwen menm ansanm avè w nou gon amitye. Fè 2017 a no jou Fednaelle pou wè achiv Christie te ka genyen. Men kisa sa pral koute m lè w te konn di m on bagay pou m pran l pou m mete l sou rezo sosyo a pou m sal non w. Kisa m ap jwenn nan sa Fednaelle François? Hein? Kisa m pral jwenn lè w te di m on bagay pandan nou te zanmi kounye a pou m moute sou entènèt la pou m voye l bay on medya? Pou m jwenn ki glwa Fednaelle? Moun pa konn jwenn glwa nan fè moun mal. M bouke. Nou kite m an repo. Paske a chak fwa manman m ap wè bagay sa yo, li fè l mal tou. Paske l konnen l leve m on fason. Nou ka ban m tout non. Men nou pa ka di m ke m trayi Fedna, kòman moun trayi moun? Fedna gen pwoblèm lefè ke m di l ke li pa posib si m se yon aktris, si Ricardo rele m sou yon pwojè pou di m pap jwe nan pwojè a paske m byen ansanm avè w. Li pa posib si Ricardo bezwen sèvis li rele m li di Christie m bezwen fè tèl bagay epi ou di m pa fè l paske mwen byen ansanm avè w. Se ou menm ki t ansanm avèk Ricardo Nelson, se pa mwen. M te jis yon zanmi pou nou tou de. E mwen te zanmi w par le biais de Ricardo. M pa t sipoze, m pa t anvi site non Ricardo nan live sa paske li pa gen avè, li pa gen avè avèk sa w ap fè m sibi sou rezo a. Men kòm se li menm ki te mete m rapò amitye m ansanm avè w te kòmanse pa li, se li ki te pon an, m oblije site non l. Fedna kisa sa pral koute m pou m kòmanse m rakonte depi lè w te gen, depi lè w t ap ou t ap renmen a Ricardo pou rive nan premye pitit ou, dezyèm pitit ou, sa sa pral gade m? Kisa sa pral jwenn nan rakonte sa? Fè l aprè sa w moute pou w ka bon sou tout moun ou moute ou vin moute sou moun nan gwoup la mwen menm ou konnen m pa janm pran dwa nan men moun m te konprann sa k ap fèt la depi lè w te voye Lion lakay mwen vin chita anndan chanm mwen pou l vin swadizan di m ke li renmen w tout bon li vle sesi sela ba pou Fednaelle mwen te di Lion klè sa l ap rakonte m nan m pa konnen l si l renmen w l ap just pwouve l se sa m te di l e depi lò m pa konn janm kanpe anfas ou menm ansanm avèk Lion mwen menm ou fè chwa w m wè l bon pou ou m wè n ap avanse. M toujou bat bravo, men m konnen se djòl mwen k fè Lion ap fè tout sa l ap fè yo la, paske m te gentan ba l defi an. M te gentan di l konsa djwama l ap esplike yo la li vle fè kwè yo la, mwen menm m poko m pako kwè yo, paske m pa t ka konprann, se pandan nou di n ap ede l monte chanèl li an, kon l wè li kòm li, nou te pran l a 3000 moun sou chanèl li an li wè l ap avanse a, epi l te gentan damou kòm en fou. Bon m ka konprann sa, bon lanmou an ka kòmanse konsa, e si w gen santiman pou moun nan, mwen prime santiman w lan paske m konn kisa sa vle di santiman. Ok mwen primel em priye Bondye chak jou pou bonè w pou bonè w fèt ansanm avèk li paske m pa ta renmen wè mal pou w ma chérie men poukisa ou stil kontinye ap voye drama voye yon pakèt moun nan kòm li pa posib e nou tou 2 ni ou menm ni Milova nou met tèt nou ansanm m pa ka konprann kounya pou pa ta gen ni 2 ni 3 moun pou pran mi pou kole nan kòm pou ap fèm pase pou bèt nwa sou entènèt lan se Milova ki Milova? Milova ma chérie ou genlè fòl! Paske w pa ka kole nan kòm konsa, m pa gen kenn pwoblèm ansanm avè w, m pa di w je w wouj yon jou. Ou moute sou entènèt la nan pwòp emisyon m pa konnen live sa w t ap fè an, ou di pawòl ou. Ou te. ap mande m konsèy lè m te pale ansanm avèk ou an? M pa t gen anyen ansanm avèk ou. Atis lan mande l ekskiz pou videyo a, aktris lan te padone l. So lè m te wè aktris lan padone l, m panse ke, m panse l t on moun, m panse tout moun te merite padon. Mwen menm piske m te gentan ekri l, m te di l konsa sa l ap fè an, tot ou ta, depi w ap fè drama, ou ka peye l on fason w pa panse. Yo toujou di de moun ki zanmi se tankou de sè. Lè w byen ansanm avèk yon moun, fò w ka fè moun nan konfyans. Lè w byen ansanm avèk yon moun, si toutfwa w nan moman difisil, fòk moun sa a ka kanpe ansanm avè w. E si yon lè amitye sa ta deside kanpe, nou ta deside pa zanmi ankò, gen bagay ki te pase antre nou ki sipoze rete prive, ki sipoze rete pèsonèl pou ke moun pa konnen. De moun ki zanmi, ou sipoze fè moun nan konfyans, fò w ka konnen kisa moun nan ka fè avèk sa ke li pa ka fè. Si m te gen yon zanmi m, mwen gen 5 an ansanm avè l, 5 an zanmi, ke zanmi sa li menm, nou te fè tout esperyans nou ansanm, nou te konn pataje tout ti ide nou ansanm. Nan moman difisil, moun sa te konn avè m. Lè m malad, moun sa avè m. Lè m an sante, moun sa avè m. Epi pou m vin gen yon nouvo zanmi, pou m wè ke m pral abandone ansyen zanmi sa ki te pase tout pakou sa yo ansanm avè m, oubyen mwen pral pran pawòl nan men nouvo zanmi sa, kòmsi ki pou fè m pèdi konfyans nan ansyen zanmi sa ke m te genyen an. Ansyen zanmi sa, mwen te ka met nan tèt mwen si l t ap trayi m, li t ap trayi m avan. Men, se pa pandan ke mwen vin gen lòt zanmi an pou l ap vin mete m dozado ansanm avèk ansyen zanmi m nan ki te pase tout moman difisil ansanm avè m. Se sa m wè ki pase ant Fedna avèk Christie. Daprè pawòl Christie nou kapab tande, mwen m pa di mwen kwè sa ki. Mwen pa konnen si se vre, mwen pa konnen si se pa vre. Men se Bondye nan syèl la sèlman ki konnen si Christie ap bay verite ou manti. Men, daprè tout sa ke li di yo, nou kapab fè yon analiz paske li di li te ansanm avèk Fedna nan moman difisil li yo depi lè ke Fedna te avèk papa pitit li. Fedna te konn ap rele l minui inè di maten pou mande li èd li paske sa pa t bon pou li, li te nan vrèman moman difisil e nan moman gwosès li ke li te kanpe ansanm avèk Fedna. Sa nou kapab di, se vre yo toujou kòmsi mari w, madanm ou e zanmi w, chak ap gen enpòtans pa yo, chak ap gen limit pa yo. Piga ou janm kòmsi mete zanmi w anfas mari w oubyen mari w anfas zanmi w. Li t ap pi bon si toutfwa ou gen mennaj ou oubyen mari w, ou pa ba li zanmi w pou zanmi l. Li zanmi w gen limit li. Sa vle di mari w ou pa dakò mari w antre sou zanmi w. Paske pa bliye se gason. E fi a li menm li gen kèk ti bagay kòmsi ki ka atire nèg la ou sipoze fè anpil atansyon a sa menm lòske se pa sa wi. Men kounya la pou evite plis pwoblèm, pou evite pèdi zanmi w lan, pou evite pèdi mennaj ou a, kounya w ap bay moun yo limit yo. Ou pap bay zanmi w lan dwa pou li nan pale ansanm avèk mennaj ou. Zanmi w lan ap gen limit li. Lè sa, pap gen diskisyon antre nou. Paske nou kapab wè sa ki vin pase la, se ta sanble se diskisyon Lion epi Christie. Christie, Ou fè yon gwo erè. Erè ke ou fè, ou pa sipoze antre fon nan relasyon moun. Se vre, moun nan se zanmi w, li se zanmi w, ou te la avan mennaj la. Se vre, ou te kòmsi la ansanm avè l nan tout moman eprèv difisil li yo. Men pa bliye gen fi ki pa negosye mennaj yo pou moun. Yo pa negosye devan mennaj yo pa konn fanmi. E gen fi ki pa ki menm kòmsi bay mari yo priyorite sou pitit yo. Kòmsi yo te gentan gon pitit deja epi yo vin gen yon nèg nan vi yo, yo bay nèg la priyorite sou pitit yo. Kòmsi ou pa kòmsi antre twò fon nan relasyon moun, gen moun ki pa aksepte moun. ba li okenn konsèy nan relasyon l, ni foure bouch nan relasyon li. Ok, kounya ou vin gen pwoblèm ansanm avèk Fedna, kounya Fedna ap vin santi ke se pou Lion, se kòmsi se paske li gen relasyon ansanm avèk Lion oubyen se renmen ou te renmen Lion. Tout bagay sa yo ap vin boulvèse lespri l, tout bagay sa yo ap vin kòmsi m ta di w vin, li pa ka imajine dirèkteman ki pwoblèm ou genyen ansanm avè l egzakteman, li pa ka konnen èske se amitye w bezwen al genyen avèk Ricardo oubyen se pou Lion kòmsi ou nan tout pwoblèm sa yo ansanm avè l. Kòmsi medam m panse nou te ka jere sa pèsonèl, kòmsi m ta di w youtubè yo pa ta bezwen jwenn bagay pou y ap fè zen bouyi zen maten midi swa, li ta pi bon si tout fwa nou ta kenbe ti bagay sekrè sa yo. Paske kounya m wè Christie vrèman anvayi avèk mesaj yo. Nou kapab wè kote ke Fedna li menm t ap ekri ansanm avèk Christie e nou kapab wè repons Fedna. Nou pa konnen vrèman si se vre a si se pa vre men se pòs Christie. Sa vle di, konsèy ke Christie li menm li t ap bay Fedna yo, Fedna te aksepte avèk konsèy la. E li te remèsye Christie paske li santi se yon sipò Christie ap ba li. Men jodi a cheri ou pa ka leve kont li pou ke pou di li trèt ou paske ou t aksepte konsèy yo.